Men kòman Sara abiye timoun. Talè m fè tripotay. Sa w fè? San kilòt. Ok. Twa ka fanm anba videyo m yo konn san kilòt. Oy, gade. Mwen travay pou ou ti makak. Sa fè lontan w enspire m plis ke mil mo. T'es ma princesse, m ap pwoteje w kon biblo. Si m ap ekri yon tèks pou ou, fò l pafè. Cause depi lè ou la, pa gen anyen ou pa fè. Ou mache nan san m, tout sa m vle se pou n ansanm. Mond lan mèt redi m nan sann, anyen pa fè m lage w. Avèk ou m aprann, soufrans vini m aprann. Si w poko prè m ap tann, m vle nou vyeyi a de. Wi m renmen w, wi mwen vle. Gad jan nou bèl. Ann ale, 3, 4. Salut, salut! Jodi a nou sou channel Sarah Family Gang, gang, gang. Gang, gang. Pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit lan, mesye sa mennen nan date. Mennen nan date. Jodi a se yon bèl jou nan vi m. M pa konnen se pas, wi, m pa konnen se paske m reve m santi m milyonè. Ou santi w milyonè, but ou pa milyonè, right? Non, m pa milyonè. M jis ap mennen w nan date paske m santi m milyonè jodi a. Tande l santi l milyonè, l ap mennen m nan date. M ap di timoun, se konsa nou fè l tout tan. So, jodi a li deside pou l mennen m nan restoran. Li gentan fè mèt di inè. So, m pap ka rele l yon maten nan lavi nou. But, yon jounen nan lavi nou. Paske, lè nou soti manje, se mwen menm li menm avèk Travis ki prale. Nou prale nan plaj. Epi mwen di, poukisa m pa filme pou nou, ok? But, anvan m antre nan plis detay, n ap di tout moun ki abòne avèk channel la. Mèsi, mèsi, mèsi. E sa ki poko fè l yo kouri al fè l. Nou pap regrèt. Non, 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 nou pap regrèt. Jan mwen te di nan kòmansman, m pote yon bèl ti vlog pou nou. Kote Mesye Alex ap pral mennen mwen manje. Ti moun li pral mennen shopping. Manje l pral mennen. Li pa vle mennen m shopping, li di konsa m ap pran twòp bagay. Shopping nan ap vin apre, pa enkyete w. Ban m montre nou kijan li abiye. Apre sa pou m montre nou kijan mwen m abiye. Mache vin jwenn ou. Mache non. Rate do pye. Pow. Men kòman Sara abiye timoun. Talè m fè tripotay. Sa w fè? San kilòt. Ok. Twa ka fanm anba videyo m yo konn san kilòt. Oy, gade. Mwen travay pou ou ti makak. Lòt mesye sa menm ki nan date la tou, men l ap dòmi. Tèt kale bobis. Li leve wi, je l kale. Papi, m ap fè picture ou. Hey daddy, we going outside. Say hi. Timoun, lè l rive nan date li a, nan wè figi l mye. Alex kale tèt li wòz. M te koupe cheve yo guys. Men m pa ka sipòte cheve nan tèt mwen. Epi sa bèl ye tonton. Men Travis. So, nou rive. Wi, nou rive. Nou pral manje nan Fridays. I know m konnen w grangou anpil, bebe. Nou grangou, wi. Fridays. Anndan la nou prale, guys. Oh, men moun chita deyò a, piga. What's that mean? Nan liy. M ap batay, wi. M ap kriye. Gad Kanpe l. Daddy. Ann ale, ann antre, ann antre. Let's go eat. Wi. Ou konnen depi l leve nan dòmi, li de bò. Hello. Table for how many? Tout sa w vle la nèt. Woy, woy. Manje m ap depanse, bwè m ap depanse. Woy, woy. Nenpòt sa w vle fè, m ap depanse. So guys, li konnen kisa m renmen deja, li konnen m pap ka manje tout bagay vre. Mwen menm depi wè m vin nan Friday, se pou ti ribs. Oh, si w vle ou pa vle pou pot pou lakay ou? Ou pa vle pou manje pou demen? Please, babe. So, m ap chwazi sa, but pa m nan fòk li gwo, m pa vle half. I want the big one. Yes, everybody know you like big, Sarah. Ou renmen big. So, kisa w pran? Menm bagay avè w. Ou pran the same thing? Deja tou, se ti ribs mwen. Sa m pran pou try try. French fries. Travis, sa w vle? Oh, pa nou ap gen French fries? Non, m pa vle French fry, pa m. Oh, li di l vle French fries. He said, I want French fries. With what? Oh, chicken wings. Li te manje chicken wings lan lè nou te achte dènyèman. Non, n ap achte chicken nugget. Chicken nugget. Gen menm chicken wings. Yeah, li renmen chicken nugget better than You want chicken nugget? Oh, li di this one li vle. Travis, vin fè m gaspiye kòb la. So yeah, ou ka pran chicken wings ou chicken nugget jodi an. E m konnen l ap manje nan sal la, manje avè nou tou. Papi! So m vle yon bagay bwason, m vle kleren. Ou hungry? I want kleren, guys. I want kleren too. But m rayi kleren dous sa yo. Ok, ou ka pran di. Men gon bò la. You want juice? That's not juice. M ap pran sa. Ti baba papa sa. Or maybe, let me see si gen blue, blue. Sa e manje? Anyways, m ap pran sa. Or whatever, I don't know. Sure. M di w pran sa. Want some? Take some now. Anvan m met kleren. Take some. Mwen se pa mwen k ap vini ak kleren. Take some. Pa w la pa gen kleren? Men. Take some. What? Give me that one. Give me that one. Take that one. Bye bye di sa. San voke bye. Men l ap santi l. Eat no, it's good. Travis santi l. Li pa gou? Gad bouch Travis. So men pa m nan vini. M pran kleren mwen menm. Alex ap fè visye. Li pa gou. Kòmsi m pa pran gou kleren. Men Travis. Se moun m ap montre nou Travis. Mwen gen gou chadèk. Li gou? It's good? Uh-huh. Li di uh-huh. Sa panse l te ye? Bwè pou mwen pa menm gen bagay pou bwè. Tèlman pa. A few moments later. Mezanmi, m tèlman grangou. Chak y ap vin avèk yon plat manje, m panse pou mwen y ap vin. Alex, chak manje vini, li di, oh, m delivre, epi yo pase l, Alex chipe. Ou visye twòp, baby. Nou t ap fè jèn. Depi maten nou rete konsa. Nou t ap fè jèn, baby. Nèg la ap pèdi pase, espre l fè pase pre m avèk mòd plat manje yo. Gad figi Alex. Ou se sonje lè nou t al Pennsylvania? Ou di w ap pran manje. Lè n t al Pennsylvania, lè 14 fevriye a. Bèl sa m toujou ap ri l. M toujou ap ri l wi. Alex ap di mèsi Jezi. Men pa nou an. Alex. E pou nou. Alex yo. Mwen fou, mwen fou vire. Men manje a, ban m fè plas pou manje a. Ban m montre nou figi Alex. Thank you. Non, de wi li ye. Hot sauce. Ketchup. Thank you. Thank you. Can I have a sauce for this thing? Like a ranch sauce. Thank you. Honey mustard. Yes. Alex kontan. Manje a fini. An montre yo manje a. Wè m bay Travis manje anvan m. Wè m pa yon move papa. Men pa tchatchay. Men pa m. Ala bèl. M pa renmen lè yo ban mwen nan asyèt konsa non. Mwen m bon. Mwen bagay mwen. Wi, sa va, sa w ap fè toujou? Ala m poko manje. A men mwen k ap filme, fò m moutre nou k ap fè visye. Kaka wè. Bon m fè w ti filme w ap pran. Tande kaka voye. Ou wè kaka voye, li pa gou? Non. Ou avèk telefòn nan men w. Pral byen pase. M ap manje tout, guys. M ap manje tout, guys. Ou wè gwosè yon pwat sa a gen? Moutre dekouvri, e de ou gen, de bout bagay. M di de li ye wi. De bout. Ketchup, baby, not hot sauce. Wè, depi sa wè manje, kè l kontan. Talè m pa t ko gade sa. La vie est belle. Oh oui, with food, la vie est belle. Pa konsa non, la vie est belle. Epi madanm a mouche menm jan. Oh my God, li pa ka di anyen. Manje twò bon. Thank you. Thank you so much. Lavi twò gou. Take it no papa, eat. Sa rele shrimp. M ap pale tankou moun yo pa konn anyen m la, sa rele shrimp. Timoun, manje a gou. Daddy. Bon, vire sou yo plis. Ah, ah. Kot Travis? Manje a gou e bèl. Mwen menm m pa ka kenbe fouchèt la lè m jwenn manje m renmen m pa nan fouchèt non. Bon kote jan m grangou a èske m ka gentan nan fouchèt? Mami. Lè m nan fouchèt e lè m nan e lè m sou tab la avèk 10, 20 moun w ap pran pòt pòz tire titi w. Mwen m pa nan fouchèt. M pa kwè gen yon manje ki pi bon ke sa. Nenpòt moun ki Etazini, al nan Fridays, mande whisky ribs, si nou poko goute l. Mwa! Epi di l well done pou nou. Oh my God! Epi vin ba nou rezilta aprè. Nou gen lontan nou pa pran patat dous la wi. M damou manje sa. Li hot. You want sauce? Brokoli sa yo pwòp. Mezanmi m tou deblere epi m amenn. 10 dwèt mwen ak sa. Zanmi timoun manje a tèlman gou, a pran sanm. Lè m fini m al lave men m. Bon. Sa bon. Eskize. Pou n pa di m manje sou nou. E avèk chichich. Non, moun yo konnen m manje pou yo. Moun yo konnen m ap manje pou yo, mwen. Nou kote nou. Pa vre timoun? Konnen mwen, m pap manje pou kont mwen. M ap manje pou mwen a tout moun. Sa bon. Ba li non. Hamburger. Hamburger. Tout bagay. Hamburger. Ou va wè si Travis ap manje hamburger a vre. Travis pa parèt non. Travis li pa renmen. Friend petèt. Kap manje hamburger. Travis renmen wi. It's good? Come on, why you doing that? Gad figi Alex nan. Kouman? Kisa bouch moun yo kouri dlo la. Manje a gou. Li bon. Depi nou vin nan Friday just nou kòmande. Nou pa janm pran lòt bagay non. Nou pa janm eseye anyen. Ou pa vle sòs toujou? Men, on pwoblèm. Thank you, Daddy. You're welcome. Lè moun nan men nou sòti, fò di thank you. Pou ka jwenn ankò. Tande? Fò gon next time. Sa bon. Timoun, ba dayèt sa si. Ou nan dayèt? Si m pa mete l atè, yo p ap bon m non. Dayèt la manke touye m jodi a. Dayèt la manke touye m. Dayèt la t ap touye m la. Ki fè m pa manje depi maten. M pa manje depi maten, dayèt la manke touye m. Dayèt la ap touye m. Fò m fè met dayèt la atè tande. Woy. One hour later. So guys, so far mwen fini. Li still ap danse, men l fini, gad figi l. So, Travis yo menm ti goute l goute l manje avè nou. E ti goute l goute ti pa l la. But mwen menm jan m te di nou an, m manje tout afè m. Alex manje tout afè l. Lè yo di nou manje se lavi a. Timoun pran konsèy sa tande. Manje se lavi, ki konsèy li ye la menm? Pran konsèy sa. Mommy! Mommy! W ap kale m? Ou tande Travis k ap di l ap kale m? Koz m bwè nan ji l la. M tande l ap kale m. Ban m goute bègè sa m wè. Bouda m plen wi. Non ban m sa k kòmanse a monchè. Li bon? Mommy, I did not Eat the burger. Why? No, I want it. Sèch. You don't want it? Bagay a sèch. M pa vle. M done guys. Bouda nou plen. Sa ki ye? Bouda m plen. M refè. Ou te malad? E pa ti nèg ki konn manje ak epi non. Non, men sa e pa konn manje. E pa sa pou di non. Guys, lè m fè manje pou li, oh la diet. Li pa vle manje, bon pou ou. Bon m bay vag a diet la depi jodi a tande. M poze. Ti trip vare ki ta vare gwo trip wi. Tèlman m te grangou. How was the food? It was good? Good. Eh? Good. Li kore m good. It was good. Bouda m plen. So, nou fin manje. Nou prale nan plaj. Lè nou soti nan plaj, n ap fè barbecue devan lakay la. M ap eseye m pran ti bout nan chak pou nou, ok? So, let's go! But m pral lave men m anvan, m pral nan bathroom m lave men m anvan. So guys, m te di nou ke nou ta prale nan plaj, but unfortunately, te gen lapli, lapli a te vin fè lanmè a frèt, nou te di ok, ann kite l pou yon lòt lè, But nou te still fè barbecue a devan lakay nou paske se pa t yon fèt, se antre nou, nou te anvi manje vyann boukannen. Nou te just fè l, n ap enjoy nou. M ap mete ti bout videyo sa, epi videyo a fini la. Ok, mes amours. Fòk mwen di nou ke se Alex ki prepare vyann li, vyann li santi bon, byen gou. Kounye a nou pral kòmanse boukannen. So se Alex ki toujou sou grill la la, ki ap vire, men m santi mwen k pral kontinye bagay la pou li, koz m pa ka konprann jan l ap vire li, men l fè yon gwo efò, li fè vyann nan, li fè l, so li ankouraje. So m ap kontinye l pou li talè. Fè nwa l ye. E antre nou n ap fè li. Nou sot enjoy nou, nou vin pran rès la la. Men Alex tonton. Nou menm nou fè fèt. Chak jou nou fè fèt. Manje m nan, hein? Nan kontanple bote w, wi. Manje m nan manke tonbe. Men baby. Men lòt baby a. Lòt baby a tèt li atè. Saskia. Chante sa bèl. Men kenbe tèt. M pa ka tann yon fas a fas, kilè desten ap deside, m tou pare grenn mwen nan men m, m just ap tann jate. Bèl fanm ouvè kò w. Woy, woy, woy. Twal jòn sa anba bouda w la. Y ap di se Pla konplè. Chante konpè. Livrezon. Livrezon, livrezon li ye tonton. Livrezon, livrezon, livrezon li ye tonton. Gade kòman n ap lage, n ap frape moun. Menm anndan legliz n antre, n ap manyen moun. Gade pwoblèm mesye, nou se grapyay. Si w poko pran nan nou, ou poko pran nan grapyay. Pastè mande mete nou deyò, paske nou kenbe yon ti fanm legliz la nou sakaje l. Nou mete chita sou tèt yon bak, epi nou p ap plede men, epi nou rantre avèk Eko, bip!